pa jwenn repons gouvènman, lòt dimanch rapid, fwa sa n ap pran l yon lòt jan. N ap fè tout moun mache avèk asyèt yo, kiyè yo nan men yo pou nou pran lari. Ok. Mwen menm di pèp la li mèt kwè nan mwen a 100 pousan, paske se pèp la ki fòme m, se pitit pèp mwen ye, m pa ka trayi l. Se yon mouvman m pa gen mouvman ankò nan men m, m p ap fè yon batay pou yon moun met retire pye l, yon lòt met pye l. N ap batay kont yon sistèm. Jodi a lè m pale de sistèm, se m di mèt Jovenel fin ale, nou pral veye moun k ap vini yo, paske nou p ap pran machin k ap bay moun sou prezidan sa. Apa de ou menm, nou te remake Brex nan pakou a tou, se tout ekip Barikad Crew a ki te mobilize? E bon, ou konnen yo tout nèg Barikad yo pa t la, men sa ki te la te la. Men w ap gade nou te gen anpil atis ki la, e n ap di mèsi a lòt atis ki te vini yo, Ti Joe, Houdini Boy, e Kenny, e trapè yo, rapè yo, tout moun te la nèt, anpil atis te la. Matyas te la tou, anpil atis. Alò, Izo, ki te ka di pwochen pa nan mouvman an, aprè jounen jodi sa ki se yon reyisit a 100 pousan? E n'était-ce pas ensidan sa ki pase nou nan mòn la sa kote des individus mal entansyone tire sou nou, tire wòch, e ki pral pwochèn etap la? Bon, nou menm jodi a jan nou pale, se n ap tann dènye repons gouvènman an, paske jodi a se bon pwoblèm nou gen ak gouvènman. Izo 5 ans, si yo pa vle 10 ans. N ap pale, n ap di, n ap tann repons prezidan an, paske jodi a prezidan pa pèdi lidèchip li, li pa ka dirije. Tout timoun rete lakay yo pa ka al lekòl, respè pa ka mete yo deyò, biznis moun pa ka fonksyone, pa gen moun ki ka fonksyone nan yon peyi. Se nou menm atis yo, nou mete pye n deyò pou tout pou peyi an ka mache nòmal. Jodi an, si nou pa jwenn repons gouvènman, lòt dimanch rapid, fwa sa n ap pran l yon lòt jan, n ap fè tout moun mache avèk asyèt yo, kiyè yo nan men yo pou nou pran lari. Ok. Vwala, e mèsi Izo. E. Tonton m, bonjou. Bonjou, Donald, Guerrier, Guerrier, m ap salye w, m ap salye tout lòt moun ki nan radyo a. Kòman nou ye la e tout moun ki branche show a tou. Wi. Wi, Fantom, m vle konfime ou enfime avèk ou yon seri de mesaj ke nou wè ki sou rezo yo, ki ta montre se konvèsasyon yon gwoup atis, pami yo ou menm, kote ou t ap pale de lajan ki bay, ou pa nan mouvman, tou sa. Se vrè, se yon konvèsasyon ou menm nan yon gwoup atis yo te genyen, gwoup WhatsApp? Non, li pa yon konvèsasyon de lajan bay, non. Pwoblèm li ye an, se mwen menm si se te lajan k t ap mennen m, m t ap pran lajan deja, m t ap rich, m t ap gentan pi lwen ke kote m ye a. Mwen just pa vle men ki t bat bravo pou mwen, voye wòch dèyè m demen. E koz sa m ye jodi a, se pèp ki fè m ye. So, m oblije m respekte pèp la, ou konprann sa m di w la, sa fè m rete nan pèp, m se pèp. M panse nenpòt konba ki ap fèt, se kè ki pou pale anvan. Se pa enterè. E m panse si yon konba ap fèt tou, se pa kouri dèyè yon grenn, epi kite rès kò a, pandan rès kò a se li k pwazon an. Ou pa konprann? Men si rès kò sa li menm l ap sponsorize de seri de bagay, nou ladann, nou fin kouri dèyè tèt la, tèt la ale demen. E lè konba ap fèt pou n kouri dèyè kò a kounye a demen, èske n ap gen figi pou n ka gad bòs nou pou n kouri dèyè l? So, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak ankenn atis, m pa gen pwoblèm ak ankenn, m just gen yon pwoblèm de pa kite y achte nou an. Mwen menm, m pa vo, m pa gen yon pri, m pa achtab. Ou konprann sa m di w la, m pa achtab. Non, men kiyès ki ka achte? Gen nèg ki gen volonte nan mitan tout atis yo. Men gen nèg tou, se rakèt yo, se de sa yo viv. Gen nèg ki pase mòd lontan, just se pou yo viv, se sa k pou fè yo viv, se politik, se peyi cho, se seri bagay. Mwen menm m kanpe, m kanpe Guerrier. Depi anvan bagay atis sa yo, m kòmanse goumen. M kòmanse goumen, e pa pou kò m te goumen non mwen menm. Paske m kanpe la, yo voye dèyè m pou m al nan palè, m pa t met pye m nan palè non. Dòti t al nan palè, Dòti t al tande sa ap di. E Dòti, lè Dòti rive, li pa t pran yon goud nan men yon moun. Yon moun ka al mande nenpòt moun yo vle. Men pandan w wè nèg sa yo vin pran pòz yo fè kanaval yo a, kòm pa t gen kanaval, yo fè yon jou kanaval. Y ap pran pòz yo vin avèk nèg, y ap Izolan menm ap kite nèg yo mennen l nan erè. A fè gade l. Men gen nèg la, se raketè yo ye. Yo te nan palè la avanyè la yo t ap bwè soup. Epi nan demen yo chanje den kou, rapid. So mesye fò n pa kite ap gade anba nou. Lajan pa tout bagay nan lavi non man. Non men Pa vin pran pòz nou nan men pèp. Anpil nan nou n ap pran pòz nou nan men pèp nan se manti, nou ipokrit. Men se may la gen twòp ipokrit. Gen anpil nèg ki ipokrit, fòk yo gen kè pou yo di yo ipokrit. E si nèg yo ap pèsiste, mwen menm m pa gen okenn pwoblèm non. Nèg yo mèt fè bagay, mwen m gen tout dyalòg la. Nèg yo pa t janm gen pwojè pèp. Yo pa t gen pwojè pèp. Non, men, gen pwojè pèp yo. Fantom. Tèt yo. Non. Fantom, di nou non, men sa w panse de sa k fèt yè la, paske, kòmsi malgre jan w konprann, antouka, gwoup ki pran inisyativ lan, men nou wè gen anpil moun ki sòti kanmenm. Pou sa k fèt yè a, m bat bravo because gen moun ki te vini vre, ki te vini a kè. Men gen moun tou ki te vini, se yo vrè, yo te vin fè wè yo te la. Se li la m ap pale avè w la, gen moun ki te vin fè, yo te fè vin wè yo te la, vin fè selfie, vin fè videyo pou lage montre yo te nan mach. Epi si, m panse yon mach pasifik, menm bouch pa gen dwa pale ladan l, se pankad ki pale ladan l. Men otomatikman li gen rara, gen chal, gen tout bagay, li vin an manifestasyon, li pa mach ankò. E pa bliye bagay la te kòmanse an mach. Epi kòman l fè an manifestasyon demen? So nèg yo fò nèg yo pa fè sa. Non men, eksplike m Fantom. Fantom di mwen, kisa egzakteman ki fè w pa t soutni mouvman atis yo yè la? Paske gen nan nèg yo k pran kòb monchè, ki p ap fè lavolonte a kè yo. Paske nan yo gen bòs. Mwen menm m pa bezwen gen bòs. Non men la, lè w di gen nan nèg yo, ou mete tout moun yo nan menm panye. Y ap difisil pou fè dekantasyon an. M pa konnen. M pa konnen. Si w pa site de non. M konn gen nan nèg yo k pran kòb. M konnen. E se si anvan m pale la, anvan m pale sa m t ap pale a, m chèche konfime, m pa voye monte. M pa janm renmen fè kou manke. M konnen, sa m ap pale la, m konnen l de, m konnen l de bòn sous menm. M p ap pale nenpòt bagay. Non men kòb. M gen pwoblèm avèk bagay ki fèt la, se paske gen kòb ki pran. Non men kòb pou yo fè kisa? Kòb la pou fè kisa? Kòb pou yo manje diri. Paske de tèt yo, nèg yo e tèt yo yo konnen men, nèg yo fè sa tout pèp la pou yo fè richès yo. Nèg yo pa gen ankenn anyen ap goumen vre. Wi, wi, fòk Jovenel ale, se sa wi, paske Jovenel p ap dirije anyen. E lòt nèg ki te di fòk, tan Jovenel pa prezidan, yo ta pito pòv yo. Nèg k ap toupizi peyi nan blakawout yo. Kote nèg sa yo, kisa yo ye? Nou gon boujwazi salòp, eskize m pou mo a, ki pa bezwen anyen. So moun sa yo, yo pa nan sistèm nan yo menm. Palmantè pou vote yon lwa, pou vote swa yon minis k ap pran kòb yo, yo pa nan sistèm nan? Epi anvan nou ouvè bouch nou, nou di se sistèm nan ap ranvèse. Bon, n ap ranvèse sistèm nan, epi menm boujwazi salòp la, li bòs nou toujou nan sa, nan pwòp bagay n ap òganize pou pèp la. Pa vin bay moun bagay mouvman sa a, mesye. Epi mwen menm m pa gen okenn, ban m di w bagay, m pa gen okenn pwoblèm avèk. M tande Kino ap pale, Kino di yo m an afè avèk Kino, Fantom m pa ka an afè avè w, tande man. Paske an afè pa Fantom nan, e pa an afè piti l ye. Li sanble tèt ou pa t klè lè w t ap voye mesaj sa yo. Bon, tèt mwen pa t klè, m t ap voye mesaj epi m pa t di yon mo deplase. Epi m di menm mo m repete la ankò. Sa mwen tèt mwen pa klè. Nèg yo toujou ap pran pretèks. Lè m swa, lè m bwè yon byè, de byè, twa byè, o Fantom sou. Non se sou. Bon nèg sou l pale epi lè l pale l sonje tout sa l te di. Paske menm nan mesaj nou wè yo, Fantom, menm nan mesaj yo nou wè Izolan di, m te di nou lè misye sou, li fou. Non, nèg yo te di lè m sou m fou. Izolan bon, sa e frè m, li ka di sa l vle. So li ka di sa l vle. Men mwen menm, m pa pale anyen, m pa konnen. Bon map gad nèg mesye nèg yo nèg yo nèg yo yo ki nan mouvman epi nèg yo di yo vin sipòte lòt nèg men game sa menm ki game ye twòp ipokrit menn epi twòp ipokrit sa nèg yo kite ipokrit menn aprè nèg yo ap diw nèg yo ap diw yo vin yo ap goumen pou pèp sa gen nèg kap goumen pou pèp la m ka konte sou dwèt mwen nan bagay ni atis yo bon se yon mach atis konbyen atis te wè ladann konbyen grenn atis te wè. Pandan gwoup la gen plis ke 100 konbyen atis? Poukisa lòt moun yo pa vini? Poukisa sou gwoup la gen moun ki Jovenel ki pa janm ouvè bouch yo, nèg ki mèt gwoup yo pa janm pale, yo pa janm met nèg sa yo deyò. Men Masak annik ouvè bouch li yo mete l deyò. Ok. Ok, donk ou menm ou di ke sistèm nan li pa bon, kisa n ka atann de Fantom kòm angajman kont sistèm sa a? Mwen menm, m angaje m nan batay nèt wi man. Se tout sa ki pa bon pou peyi a yo dwe voye ale. Pou n vin yon lòt jenerasyon politik, yon lòt jenerasyon ki kab fè peyi a mache byen. Li mèt mwen menm madanm, depi m ap fè bagay yo mal mache, voye m ale wi. Paske mwen m pa nan bagay, se mèt mwen menm voye m ale. Ok. Donk la ou panse. La nou pa ka nan bagay patipri, nan bagay sousou, nan bagay souflantchou, bagay kòb nan pòch. La nou nan bagay pou peyi a mache. Because mwen menm mizik m konn fè. E de mizik m viv. Lè peyi a konsa l al bloke la, m pa ka al travay, m pa ka fè kòb. Si kòm m te gen manje diri blanch la, l ap fin manje epi m mouri. M ap mouri pòv. Lè konsa nou pral pale m, anpil moun pral pale m mal. An menm tan tou, si peyi a ap mache, moun p ap travay, yo pa gen kòb nan men yo pou yo fonksyone. Lè m fè 10 goud nan men dwat, m oblije pase l nan men goch fè yo kado. Paske mwen menm gen moun ki, m ede moun anpil, mèt la. M ede moun anpil. Ok. Bon, mwen di w non la, kiyès ki bay kòb sa, ki bay Atis kòb la, ki bay? Ah, monchè, nèg yo konnen. Nèg yo konnen, nèg yo ka pale, nèg yo konnen. Bon, moun ki bay, moun ki sponsor yo, yo konnen. Ou pa sponsor, e non sponsor sèlman ki te manke sou, ki te manke sou sa a. Epi de ki sa, ok, ki revandikasyon bagay sa te mache menm? Yo mande pou Jovenel ale. Kote plezi a, e nou prale, mizik sa k ap jwe, kote revandikasyon an? Ou pa konprann. Kote plezi, kòm te gen rate, yo pa fè kanaval. Nèg yo fè yon kanaval. Ok. Enben, men ou menm nan ki manifestasyon? An sa di mwen sa fè byen. Yo fè kanavalès. Ok. Èske ou konn nan manifestasyon pati politik yo ap fè? Mwen menm, m pa nan manifestasyon pati politik men. Ban m ba w, se yon sèl politisyen m te konn, m konn men, m konn mache avè l e m ap mouri avè l. Ou wè m echwe avè l, mwen avè l, li rele Jean Henry Céant. Aprè sa m bay tout lòt politisyen respè depi w vle peyi mache. Men depi w pa vle peyi mache, se bat zèl ou ale. Ou pa konprann? Mwen m pa nan bagay pati politik. Si pèp la ap fè yon bagay pou l ranje peyi a la, Fantom ap la rapid. Nan afè opozisyon, Jovenel, m pa nan bagay sa, m renmen nan pèp m ye. Non men kilè n ap konnen nan pèp ki nan lari a? Paske se yon ekip moun, sitwayen ki nan lari a kanmenm. Lè opozisyon k mete yo, atis yo mete yo nan lari, mande yo pou yo nan lari. Donk kilè n ap konnen se pèp la? Zantray, pa fè sa. Pa fè sa. Non men kilè n ap konnen se pèp la? Piske gon kantite moun ki pran lari a, se de sitwayen. Lè pèp la pran lari, pèp la, sa k rele pèp la pral fache. Lè l fache, ou pa wè kijan l reyaji? Byen ke defwa, e pa konsa yo pa dwe, e pa konsa yo dwe reyaji non. Men tout bèt jennen mòde mesye. Ok. Èske yon pèp ka fè tout tan sa nan grangou jan l ye la, nan mizè sa jan l ye la, chomaj sa jan l ye la, yon nèg ka pran yon blese la, osnon l malad, l al lopital, li pa ka jwenn swen, l mouri poutèt swen. Pandan mwen menm sa rive m, gen yon bòs k ap travay avè m ki pran yon bal la devan lakay mwen, m mennen l lopital, li fè 11 èdtan lopital jeneral, yo pa janm ka ba l swen. Lè m rele Bèname pou yo resevwa l paske skanè e pou yo fè bagay pou tèt la, yo gen, yo di m, yo il n'y a plus de place, mesye Fantom. Sa vle di gon eksklizyon. So, èske se konsa pou Ayiti ap mache? Ok. Èske se konsa l dwe ye? Ban m di w, ki lè. Èske tout moun pa moun ladan l? Èske nou tout pa Ayisyen? Èske nou tout pa dwe viv jan tout moun dwe viv? Èske se yon ti pati ki dwe ap anrichi tèt li, pou lamas la menm nan grangou pou l mouri? Ok, n ap pral fini, Fantom. Ou di yo te rele w nan palè, se prezidan ki te rele w menm, oubyen se ekip li? M pa konnen, yo te voye rele m, but mwen m pa t met pye m lòt bò kote konsa. Ki lè sa te fèt? Pandan dènye moman lari la? Non, lè sa m t ap boule kawotchou, fè tout bagay, bloke zòn nan, tout bagay. Ah, ok, ok. Donk sa vle di si m ta fè, si m ta fè pou enterè yo voye dèyè m nan, m t ap annik ale m pran kòb mwen met nan pòch mwen, m pati, m debloke, m pwòpte. Ok. Si w pase ri Mikolo w ap wè l toujou bloke. Lapolis vini, vin fè dezòd, vin fè bri avè nou, nou fè bri avè yo. Si w pase pa Petyonvil, vin gade pou wè, ou ka wè savann rete lib. Men fè mache Salomon. Fè ma, fè ma konprann, fè Mikolo ap konprann. Mwen menm pa peye yo te peye m pou m goumen fè konba sa yo non mwen. Ok. Poukisa jodi a nèg yo ap vin itilize nèg pou yo rich? Poukisa nèg yo pa t ret New York vre jan Dòdinè te ret New York? Nèg yo ye. Ok. N ap pral fini Izolan men gen yon bagay ki preokipe m nan. Fantom, padon. Fantom ou la? Wi, n ap pral fini men gen yon bagay ki preokipe m nan e ki preokipe anpil moun la k ap tande. Piske li parèt fasil pou n di ke gen lajan ki bay san n pa di kiyès. Se kankou ke, non m di pou moun pa pran nan sa w di an la kòmsi se voye monte, ou di gen lajan k bay, ke petèt tout moun ta ka di gen lajan k bay, men lè w pa idantifye, lè w pa di kiyès ki bay, kiyès ki resevwa l, ou pa krenn ke sa parèt tankou yon moun k ap voye monte? M pa bezwen nan piti pale anpil because m konnen nan jou yo la limyè laverite gen pou l klere. Nan jou yo la e sèl sa m konnen. Voilà. Paske menm nèg ki bay kòb yo, yo di moun yo bay kòb yo. Mwen menm just pa bezwen rive l pi lwen. Epi mesye gen de bagay nou pa bezwen ap fè l fè toulale tou. Bagay la fèt yè nou wè l. Epi pa fè pale anpil ankò. Pwen final. Dakò. Mèsi anpil Fantom. Ok bon. Voilà. Se te an dirèk ak nou Fantom, nou te pale ak Kino maten an, nou pale.